frè m pa renmen l non. Kisa frè? Gwo bagay ou fè m pa renmen l ditou. Bon Jimmy, apa ou fè fanm renmen avè m di m ou pran Milola nan men m. Bon fanm nan menm figi m pa kole avè l menm. Bon menm si m te ba w talon pye l m t ap santi m alèz pou Milola di bon. Èske si se mwen ki te ba w fanm nan, ou t ap pran m pa t ap menm yon moso nan men w m pa t ap pran jwenn nan men manzè. Ki bagay w ap di la Baby menm? Non men pa Sa 1000 dola ye? Imajine w 1000 dola e sirèt li ka achte? Kisa? E vre? De tout fason, m pa renmen l papa. Non m pa bay la. Bon se pou sa ou mwen ou te banm t ap banm dandi depi avan ya m ka rele fanm nan ba ou. Oh, di m rele l. Lè l ap vin la tout sitirans nèt. E sa m ta renmen di m rele l. Rele l. Rele l. Oh oh, mesye, m pa rele l. Se 1000 dola w pran nan men m la, m kontwole wi. Sirèt, kòm sirèt li pran nan mwen menm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh oh. E 5000 goud m kontwole ba ou avan. Poze w Baby. E pa di kesyon poze monchè, bagay yo pa ka fèt konsa papa. Alo Renalda. Wi alo Jimmy, sak pase? Ah m la cheri. Ou konn ou sonje kote kay ti patnè ke m te mennen w tou dènyeman an la? Non, m pa wè de kiyès w ap pale. Ah ti patnè, ti patnè ki gen bèl ti bwa nen, bèl ti mouton. Wi. Bèl ti bouch. Ah ok. Epi? Vini, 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 vini lakay li a, vini lakay li a, vini lakay li a. Anben ok. M ap tann ou cheri. Tout sitirans ap fini. Fò l fini menm di monchè. Tout sitirans ap fini. Pa manyen m, pa manyen m. Di m jodi a lang mwen pral neye. E vre. Oh, tout anndan tou zòrèy. Di m ou konnen. Ak lang mwen sèt mwen m ap benyen avan m al lakay li. Sa m di w la e klè. Ou konnen m, ou konnen kiyès ki patnè. Chita la, chita la, vini. Bon madanm ou nan, chita la. Moun yo! Men tout bagay close. Ah, m la ti bebe. Men ma ou. Men ma ou. Kay ou. Men ma ou. Ah bon, jodi a m voye rele w, ti pye w byen. M voye rele w jodi a, e paske depi lè m ansanm avè w la, Jim te pran 1000 dola nan men m pou l te ba ou. Ki bagay w ap di fanmi? Oh, bon, mwen pa t janm fè yon ti lanmou avè m, figi m pa janm kole a figi w. Kounye a m di Jim rele w, pou mwen jodi a si m te ka sove yon ti kal lanmou nan men w. Ebyen e pa m la jodi a, w ka fè tout sa w vle. Wi. Stop! Oh, Jim ou genlè pete. M ap poze w yon kesyon. Oh. Kilè w ap antere kadav sa k nan bouch ou a? Franchman, m pa fè lanmò non. Antouka Jimmy, lè w gen kadav sa yo pa rele m. Sa prale cheri. Sa w vle fè? Jimmy, li di m kadav ki nan bouch mwen, Jimmy. Djòl mwen santi? Anfen pale. Non, djòl ou ki twòp.